Gen pòt k ap ouvè sou lavi w se lè w sanntifye non Bondye. Gen non depi w site l li valide w otomatik men se pou yon ti tan e nan tan ke n ap viv la gen moun k ap chèche moun ki gen pwisans, moun ki gen gras, moun ki gen onksyon ki pou ede yo ale pi lwen nan vi a. Men ki pa yon pwoblèm paske lòske don yo konekte ansanm youn konplete lòt e travay la li fèt pi byen. Men anpil fwa, gen moun ki plis chèche moun ke Bondye, e se la pwoblèm nan li menm li ye. Gen 2 dimansyon ki eksplike sa. 1, Lè Bondye sanntifye non w devan moun, ou toujou rete nan dezè a. 2, Lè w sanntifye non Bondye devan moun, ou antre Kanaran. Avan m pataje plis detay ansanm avèk ou, si w apenn rejwenn nou sou chanèl la, like, abòne, kòmante, pataje l avèk tout zanmi w yo. Lè Bondye sanntifye non w devan pèp la, devan yon moun, ou toujou rete nan dezè a. Lòske nou gade nan Egzòd chapitre 17 vèsè 5, 6, Bondye te sanntifye non Moyiz devan pèp la. Lòske pèp la te rive nan yon moman nan dezè a, li te swaf, li te bezwen dlo. Bondye te di Moyiz konsa, Pase devan pèp la, pran kèk chèf nan fanmi Izrayèl la, pran baton ou te frape Nil lan, ou va itilize li, ou va frape woche a, e dlo va soti, e pèp la li menm li va bwè. Moyiz te fè egzakteman sa Bondye te di l fè a. E sètènman, dlo te sòti nan woche a, e pèp la li te bwè dlo. Sa vle di, lè Bondye bezwen sanntifye non w devan yon moun, devan yon nasyon, devan yon pèp, premye sa ke l fè, li itilize sa ke w menm ou posede. Moyiz te gen yon baton, e Bondye te itilize baton Moyiz te genyen an, ebyen, pou l te fè dlo soti nan woche a, pou pèp la te kapab jwenn, pou l te kapab bwè. Lè Bondye te fè l avèk Moyiz, se yon fason pou l te leve non Moyiz nan yon dimansyon devan pèp la. Men, sa pa vle di se fini la. Pèp la te swaf, li bwè dlo, e swaf la li menm li pase. E kounye a, y ap rekòmanse mach la ankò pou yo avanse. Paske kote yo gen pou y ale a, ki se Kanaran, yo poko rive nan destinasyon yo. Sèlman, Bondye fè sa, li bay yon avans, men yo toujou nan sitiyasyon an, yo toujou nan dezè a. Sa se premyè dimansyon an. Dezyèm dimansyon, lè w sanntifye non Bondye, ou antre Kanaran. E lòske nou gade nan Nonb chapitre 20 vèsè 7 a 11, lè Bondye bezwen w sanntifye non l, li itilize w. Se pa sa w posede a kòm enstriman, tou kòm Moyiz ki te gen yon baton nan men l ke Bondye te itilize l, men sèt fwa si, Bondye vle itilize l pèsonèlman pou l kapab sanntifye non l devan pèp la. Pandan pèp la nan dezè a, a Kadès, yo t ap soulve kont Moyiz, yo t ap di yon pakèt pawòl, fè Moyiz konnen ke li mennen yo yon kote ki pa gen dlo, yo pa ka seme, yo pa ka fè anyen, e kote sa, si yo rete ladan l, se mouri ke y ap mouri. E kòmsi yo vle di Moyiz avèk Aawon, Ou mennen nou yon kote pou nou mouri. Paske, gade la a, nou swaf dlo, nou pa jwenn dlo pou nou bwè. Nan dimansyon ke pèp la t ap soulve kont Moyiz avèk Aawon, yo pa t ka reziste, yo te oblije pati kite pèp la, y al kot Bondye. Ebyen, Bondye te wè sitiyasyon an, li te wè sa k t ap pase an. Bondye di Moyiz, Pale avèk woche a, epi woche a l ap bay dlo. Moyiz poko viv eksperyans sa, kesyon pale avèk woche pou dlo soti nan woche a. Paske eksperyans Moyiz fè deja, se avèk baton l fè eksperyans. Li konnen nan tèt li, se lè l itilize baton an, li frape l nan woche a, e woche a ap bay dlo. Se sa Moyiz konnen. Men kesyon pale avèk woche pou woche bay dlo, Moyiz, li poko fè eksperyans sa. Ebyen, Bondye te bezwen pou Moyiz sanntifye non pa l devan pèp la. Se rezon sa ki fè l te di Moyiz pale avèk woche a. Ebyen, Moyiz, li te trete pèp la kòm pèp rebèl. Ebyen, olye li pale avèk woche a, li pran baton li, Li frape woche a de fwa, e woche a, li bay dlo. Pèp la jwenn dlo pou l bwè. Yo alèz, yo santi ke yo byen. Men, piske Moyiz pa sanntifye non Bondye devan pèp la, ni li menm ni frè li Aawon, Bondye di nou p ap antre Kanaran. Sa vle di, Bondye moutre Moyiz Kanaran, men l pa gen aksè pou l antre Kanaran. Kisa sa vle di? Si w vle Bondye al pi lwen ansanm avèk ou, ou bezwen sanntifye non l chak jou, nan tout sikonstans, nan tout sitiyasyon. Kidonk, avèk Bondye se pa sa l te fè avèk ou nan pase, men kijan w ye avèk li nan prezan. E se la ke Bondye li menm l ap tann ou. Lè w pa sanntifye non Bondye anndan batay la, li ka montre w destine a, men w pa ka antre ladan l, paske gon travay ke ou menm ou pa fè. Se menm jan jodi a, anpil lidè pastè, anpil kretyen, anpil predikatè, anpil moun k ap sèvi Bondye nan tan an, lè y ap gade eta lavi yo, lè y ap gade mod fonksyonman yo, ebyen yo kapab di menm pawòl la. Yo ka di, Seyè, ane pase, mwen te santi m fò, mwen te santi m pwisan. Lè m te konn priye avèk yon malad, malad la geri. Mwen te konn fè 7 jou jèn. Mwen te konn priye anpil. Li konn fè nenpòt 3 zèdtan ap priye. Ebyen, sa yo se pase yo ye pou Bondye. Gon grenn bagay Bondye ap di w, e kounya? Kisa ki anpeche w fè l? Kisa ki anpeche w pwisan jodi a? Kisa ki anpeche w jwi gras Bondye? E se la ke Bondye li menm l ap tann ou. Moyiz se pa mirak, se pa mèvèy, se pa eksperyans ke Bondye pa fè ansanm avèk Moyiz. Men nan kafou sa la, Ha! Nan dimansyon sa a, Bondye bezwen Moyiz kounye a la a pou l sanntifye non l devan pèp la. Ha! Se la Bondye t ap tann Moyiz. E w ap wè ke eksperyans ke Moyiz fè ak Bondye pa t ka mennen Moyiz Kanaran. Men sa ki te ka mennen Moyiz Kanaran, se pou l te sanntifye non Bondye devan pèp la. E piske Moyiz pa sanntifye non Bondye devan pèp la, ebyen, li wè Kanaran, li pa ka antre Kanaran, malgre tout batay ke li menm li fin mennen. Enben, kisa sa vle di? Se pa gade batay ke w ap mennen an, men èske w sanntifye non Bondye anndan batay la? Se pa eksperyans ou menm avèk Bondye, men nan eksperyans ke w ap fè Bondye, èske w sanntifye non Bondye nan eksperyans yo? E se sa ki pi enpòtan pou Bondye. Paske lè w sanntifye non Bondye anndan batay la, ebyen, w ap ka antre nan destine w. Men lè w pa sanntifye non Bondye anndan batay la, ou ka wè destine a, men w pa ka antre. E se sa k te rive Moyiz. Èske jodi a pa gen moun ki kòm Moyiz? Moun ki toupatou k ap sèvi Bondye fidèlman? E youn nan bagay ki enpòtan nan tèks lan, sa pa t anpeche lè Moyiz te frape woche a de fwa pou woche a te di l pap bay dlo. Moyiz te bezwen satisfè pèp la, men l pa t satisfè Bondye. Piske Moyiz pa satisfè Bondye devan pèp la, ebyen l pa antre Kanaran. Kisa sa vle di? W ap wè pèp la li menm, li kapab antre nan destine a, men ou menm ou t ap batay pou destine a, ou pou w pa antre nan destine a pou al jwi de destine a. Paske, kote Bondye te gen rezève pou pèp la, se te Kanaran. Se la kote lèt, myèl ap koule. E tout moun ta bezwen ale Kanaran. Se menm jan jodi a, gen yon paradi, gen yon lanfè, e tout moun ap batay pou yo ale nan paradi. Pa gen yon grenn moun sou latè k ap di se nan lanfè ke yo prale. Men tout moun gen yon sèl destinasyon, paradi. Men èske w batay pou li? Èske batay ke w ap mennen an, èske w sanntifye non Bondye anndan batay la? Pandan w nan travay la, èske w sanntifye non Bondye? Pandan w lekòl la, èske reyèlman vre ou sanntifye non Bondye? Pandan w ap sèvi Bondye, èske w sanntifye non l tout kote ke w pase? E travay ke w ap fè pou Bondye, èske anndan travay la, èske w sanntifye non Bondye anndan travay la? E se sa ki pi enpòtan pou Bondye, lè w non l ou sanntifye non l. ou fè l konfyans? Lè li mande w pou fè yon bagay, èske reyèlman vre sa li di w pou fè a, èske w fè l? Pa panse sa Bondye te fè avè w yè a, jan l te itilize w yè a, se konsa l pral itilize w pi devan. Non. Bondye pa yon Bondye monotòn. A nenpòt kèl moman, l ka itilize w nan plizyè fason. Ou sèlman bezwen konnen kijan pou mache avèk Bondye. E se sa kapab mennen w lwen. Lè Bondye sanntifye non w devan yon moun, ou rete nan dezè a, ou rete nan sitiyasyon an, ou rete nan pwoblèm nan. Bagay yo vin parèt miltip devan w. Men lè Bondye bezwen w soti nan sitiyasyon pou l ale pi lwen ansanm avèk ou, li mande pou sanntifye non l. E konsa li pase pi wo toujou ansanm avèk ou. E kote w dezire a, e li menm l ale ansanm avèk ou. Kidonk, ou bezwen renouvle prezans Bondye nan lavi w chak jou. Toutotan ke w ap viv sou tè a, toutotan ke ou gen souf de vi a, ou menm etanke sèvitè Bondye, kèlkeswa ou se apot, kèlkeswa ou se pwofèt, ou se evanjelis, ou se pastè, ou se doktè, kèlkeswa moun ke w ye a, ou bezwen renouvle prezans Bondye nan lavi w chak jou. Rezon an? Pa gade sa Bondye te fè avè w la yè, men jodi a se kisa Bondye vle fè ansanm avèk ou. E se sa ki pi enpòtan. Se rezon sa ou bezwen renouvle gras Bondye nan ou chak jou. Kontinye fè menm travay la. Pa gade dimansyon ke w te gen yè a epi pou di bon, se fini. Men Bondye vle fè yon lòt bagay ansanm avèk ou. Li pa vle se frape pou itilize baton an pou frape woche a. Men li vle pou l itilize w pèsonèlman pou pale avèk woche a pou woche a bay dlo. Mèsi paske w te pran ti tan sa pou te gade ti videyo sa ansanm avèk mwen. Se t avèk ou, JJD de Comedian.